Kòman w kapab ajoute yon kat de kredi sou kont PayPal ou an oubyen yon kont bankè sou kont PayPal ou an? Se trè fasil. Depi w gen yon kont PayPal deja, w ap jis antre sou kont PayPal lan, epi mwen menm m pral montre w kòman w kapab fè sa. Si toutfwa w poko gen yon kont PayPal, pandan m ap pale la w ap wè yon ti i sou tèt videyo a, w ap klike sou li, oubyen w prale anba nan deskripsyon videyo a, w ap wè yon lyen m ap kite pou ou, w ap klike sou li, l ap mennen w dirèkteman nan videyo kote ke m montre w kòman w kapab kreye yon kont PayPal byen fasil. Nou prale, w ap klike anlè a la kote ki make lier une carte, anlè a la, w ap jis klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap mennen w nan paj sa la. La, li genyen 2 posiblite. Se swa ou anrejistre yon kat, yon kat de kredi, ke se swa l te Mastercard, ke se swa l te Visa, etc. Oubyen nan dezyèm opsyon an, kote ou kapab ajoute yon kont bankè, yon cuenta ahorro, yon nenpòt kont bankè ke ou genyen an. Nou prale nan premye a la, kote ou kapab ajoute yon kat de kredi. Ou klike sou li la. Imedyatman ou rive nan espas sa, yo mande w enfòmasyon ki genyen sou kat de kredi w lan pou w kapab asosye l ansanm avèk kont PayPal ou an. Anlè a la, yo mande w nimewo kat de kredi an, se nimewo ki long n ap wè nan anfas kat lan. M panse si w ap viv Chili, ou gen Visa Banco Estado a, ou kapab asosye l tou. Epi, nan dezyèm espas la la, yo mande w pou seleksyone tip de kat lan. Si se Visa, si se Mastercard, si se American Express, si se Discover, w ap ajoute l. E w ap wè tip de kat la, l ap ekri sou kat de kredi ke w genyen an. W ap chwazi tip de kat ke w genyen an. Lè w fini, w ap desann anba la. La, kat de kredi a, anfas li, li gen yon dat espirasyon. Nan espas sa la, w ap ajoute dat espirasyon an. W ap desann pi ba la pou w kapab mete kòd sekrè ki nan kat kredi w la. Kòd sekrè a, kisa l ye? W ap vire do kat la, w ap wè yon kòd ki genyen 3 chif. M pa konnen si gen kat de kredi ki gen plis, men pou sa m konnen yo, li genyen 3 chif. W ap jis ajoute 3 chif la nan espas sa. Kou fini, w ap desann pi ba. La, yo mande w pou mete adrès kat de kredi w lan. Lè w t al fè kat de kredi an, gen yon adrès ke yo te mande w. Menm adrès sa a, ou sipoze bay li. Se li menm ki asosye ansanm avèk kat de kredi w lan. Kou fin mete tout bagay sa yo, w ap klike sou Enregistrer une carte. Imedyatman ou fin klike sou Enregistrer une carte, depi tout done yo te byen mete, kont PayPal ou a, li tou asosye ansanm avèk kat de kredi w lan. Ann fè bak. Kounye a, m pral montre w, si toutfwa ou pa gen kat de kredi, ou gen yon kont bankè, padon, ou kapab asosye l ansanm avèk kont PayPal ou an tou. W ap jis ale kote ki make Enregistrer un compte bancaire, w ap klike sou li. Imedyatman ou klike sou li la, gen 2 tip de kont bankè la yo ba w posiblite. Se kont kouran oubyen epany. W ap chwazi sa w genyen an. Kou w fin chwazi l la, w ap mete nimewo dacheminman la. Se yon nimewo ki genyen 9 chif. W ap ajoute l la. Lè w fini, w ap desann anba la pou w ajoute nimewo kont lan. Nimewo kont lan genyen 3 a, soti 3 chif a 17 chif. Nimewo sa, w ap jwenn li nan pati anba chèk bankè a, ou dimwens nan relve bankè a. W ap mete nimewo sa la. Epi, kou w fin mete l, w ap jis klike sou Enregistrer votre compte bancaire. Pou moun ki ap viv Chili, gen sa ki rele Cuenta de Ahorro a, ou kapab ajoute l tou kòm yon kont bankè ki asosye ansanm avèk kont PayPal ou an. M panse pa gen anyen ki difisil nan sa, se trè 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 fasil. E m swete nou tout konprann. E se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje ansanm ak zanmi w, ansanm avèk fanmi w, pou kapab ankouraje nou pou nou toujou pote pi bon videyo pou ou.